Jan m te deja anonse nou ke sou chanèl sa nou pral jwenn anpil bèl videyo, e efektivman nou prepare pou ou yon ekip bèl videyo k ap pèmèt ke ou fòme e enfòme. E pa bliye jodi a se 17 oktòb, e sa raple nou yon bagay wi ki trè enpòtan pou nou, e kote ke 17 oktòb 1806, e 17 oktòb 2025, sa fè 219 lane depi yo te asasine lachman anperè nou, e papa nou, papa nasyon an, ki se Jean Jacques Dessalines, e se yon moun ki vrèman enpòtan pou nou. Men lachman yo te asasine l, e nou pase pou nou di sa, men e pa vrèman de sa n vin pale, men e ki lye avè l tou. Paske e m jwenn anpil kesyon semèn sa, anpil kesyon moun k ap rele m ki di e mouvman ki gen sou rezo a, y ap pale de revolisyon, èske se revolisyon vrèman? Yo di mouvman ki te fèt 2004 la, èske se revolisyon ke li? M te di bon, e li vrèman esansyèl pou m fè yon videyo e kote ke mwen ap pale a moun yo,